Pi piti, lè m te pi piti m al eseye fè sa. Moun nan twalèt sou mwen. Madanm ap rele m talè fòk mwen kite w. Wap kite? M ap revin jwenn ou 2 zèdtan aprè. Lòt la gen plis album vre, men pi fò se album foto. Woy, nou pral fè lòbèy an kach. Men, jan m esplike w la, tout tou nan kò fi e pou gason. Gen de gason ki pa chwazi itilize tou sa yo nan kò fi yo. Men depi w wè tou a nan kò yon fi, e pou gason Bondye mete l. Non, yo pa pale de woudon, y ap pale de tout sa k gen nan sèks an jeneral, kit se te threesome, kit se te lòt bagay yo. Pi piti, lè m te pi piti m al eseye fè sa. Moun nan twalèt sou mwen. Wi. Mwen ka kenbe l. On bagay serye konsa. Ou twalèt. M ap manje ban m pou yon kout tafya. Kòmsi w al eseye fè sèks la M tande tout moun ap pale sa. M al eseye non fi. M pa konprann. Kòman moun nan fè twalèt? Li twalèt. Oh podyab bagay la genlè fè l twalèt kenbe l. Non, li twalèt sou mwen. Kounya m di bon bagay konsa m pa la. Gen dwa se ou k premye fè l tou wi k fè sa. Non e pa mwen k premye fè l paske li k mande m. Ou konprann? Li gen dwa mande w epi se pa ou e se ou k premye fè l wi. Li gen dwa bezwen e ou k pou te fè l wi. Mwen kwè se sa son bagay salòp nèt li. Ou konprann? Ou pi salòp toujou paske nou menm nou asepte. M pa ta bon eseye m di w e premye fwa m t al eseye li twalèt sou mwen. Ebyen sa m Li pa ti twalèt non. E sa m ap poze tèt mwen kesyon. Lè nèg la fè sèks anal avèk yon fi, èske lè l retire l li pa santi twalèt? Kòman l pa santi twalèt la? Oh. Kòman l pa santi twalèt la? M di w fi an bade m epi m di bon bagay sa. Sa pa bagay pa m. Men m prèske pran yon jou m ap vomi. Tout jounen. Chita la m ap vomi. E twalèt sou mwen. Oh! Kounye a twalèt lan sou e sa k pi di an. Lè m t ap eseye a m te gen ni pantalon sou mwen, m te gen ni boksè sou mwen. Kounye a pou mwen menm ki w ap retire bagay sa yo. Ba anraje. Ebyen sa vle di w pa nan zonyon an tou. Zonyon kòman? W ap fè ti bèf nan dèyè, w ap niche dèyè fi a, w ap lanbe l. Epi pou fi a ap lanbe pa w la tou. L ap griye tou dèyè izolan se l ap bay lang. L ap griye tou dèyè, l ap ouvè de bò dèyè konsa pou l ap bay lang nan. Mwen tou pran sa yon bon vwa li ye. An? Mwen nèg yo Bon, mwen pase plim boul nan zòrèy mwen. Mwen nèg ki gen yon lang ap pase nan fant. Wi. An popo a fini. Rele sa 69. A lè ouvè de bò dèyè. Ay 66. 69. Yo, mwen m pap ba yon fi sèvis, m pap ba yon fi sèvis sa. M pap ba w manti, m pap ka fè sa ak yon fanm vre. W ap fè ti bèf pou li, men w pap fè zonyon pou li. Si l pwòp, li clean. Bon sa li menm li Ou fè l al benyen avan ou fè l. Bon ok m mèt di ou k al benyen l ou byen pwòpte dèyè l. Li te mèt nan lanmè, anndan dlo nan pisin m pap ka. Paske la ou konn sa k pase la. Kè w ap sote. Oh talè ou bagay jamè vin tande. Ah monchè, bagay sa m pa ladann non. E m gen nèg ki fè sa wi. Zonyon gen nèg ki renmen sa. Yo kite fi fè pou yo. Gen nèg ki renmen sa. Mwen gen nèg ki te mande m sa m di kite l. M pa nan zonyon an. Ah bon se pou sa w gen rezon. Mezanmi, fè respè nou tande. Men sa ka al mande zonyon vre non. Oh sa ki ede yo ki lap pale. Mezanmi. Ah bon avèl li te marye. Depi wè di bon nèg li te fè. Oh. Misye al mande zonyon. Se wè w pap di anyen. M kite nou nan degaje nou. M pa nan bagay sa yo. M panse zòn sa yo, yo gen bagay espesyal li fèt pou yo. Wi. Ou konprann? Men, jan m esplike w la, tout tou nan kò fi e pou gason. Gen de gason ki pa chwazi itilize tou sa yo nan kò fi yo. Men depi w wè tou a nan kò yon fi, e pou gason Bondye mete l.